Mezanmi, se tout kote bagay la di wi. Yo apèn sot met 3000 dominiken deyò nan peyi Etazini wi. Bagay la ap fè anpil pale de li wi. Konprann? E moun sa yo te gen paspò, gen ki te gen viza e rezidans nan peyi Etazini wi. Bon. N ap antre nan videyo a touswit pou nou di w nòt ki soti nan gouvènman Biden nan, pami 3000 dominiken sa yo apèn depòte yo, konprann, pami yo, w ap jwenn moun ki te gen paspò, viza e rezidans. Moun sa yo, majorite, yo fè w konnen, se son de moun ki te konn ap komèt de ak ki te kont lalwa ameriken an, konprann? Pa egzanp, lè nou pale de lalwa ameriken an ke yo te kont li, le pli souvan, le pli souvan se moun ki nan blanchiman lajan, se moun ki nan gwo ak koripsyon, e moun ki ap vyole règ e lalwa amerikèn nan, gen moun nan li menm ki nan tout tip de deal. Se konsa nòmalman yo te defini fason ke moun sa yo te depòte a. Alò ke n ap di pou ou menm k ap tande nou pou toujou rete fokis, n ap pote plis nouvèl pou ou de tout sa k ap pase nan tout ti kwen nan mond lan. Ou ka fè yon kòmantè, ou ka kite opinyon pa w, n ap vin ak plis detay pou ou.